Rapò Lakou dèkont lan, li vrèman akablan, Guerrier Dieuseul. Donk, sèl bagay mwen menm mwen kapab di devan sitiyasyon sa a, jodi an nou rive nan yon kafou, fòk tout Ayisyen, san distenksyon okenn, rann yo kont ke Ayiti nan kafou tenten. Kafou tenten, kote moun pa ka manje, moun pa ka peye lekòl, sitiyasyon an grav, Kafou Fèy se rèl, Gran Ravin se menm kout baton an, Lasalin se menm anmwe an. Nou menm ki se temwen kotidyen veki mizè popilasyon ayisyèn nan, si li nan eta li ye jounen jodi an, reyèlman yon lajan debloke, e si gen moun ki gen enplikasyon ki debloke l e ki konnen yo pa regle anyen ki gen rapò avèk popilasyon an, jodi an lè a rive, menm jan lòt lan te di l, que vous soyez riche ou pauvre, citadin ou paysan, intellectuel ou illettré, les jugements de cour vous rendront noir ou blanc. Pa vre, Ken? Wi. Donk, n ap tann, nou menm n ap di ke espas lan nou, kòm se radyo n ap fè, donk tout moun ka pale sou radyo a, tout moun kapab vin di sa yo konnen, men nou si ke pou defann tèt ou a se devan yon tribinal, se lajistis k ap genyen. Chèche avoka, wi, mete agiman sou ou, kont agiman, pou w kapab defann. Moun konprann ke mikwo a pral ouvri pou chak moun ap vin defann tèt yo, m pa koupab, m pa koupab. Donk, lajistis ap fè travay li, piske dosye a li nan men enstitisyon yo, piske nou sonje se sou prezidans senatè Joseph Lambert ki li menm te transmèt dosye a bay Lakou dè Kont. Donk, nan moman sa a, gen anpil moun ki te di se yon dosye yo voye al mouri nan tiwa. Men, se le kontrè, piske Lakou dè Kont li finalman remèt 2 rapò yo a Sena Repiblik lan. Èske premye rapò lan ta jwenn lajistis deja? Bon wi, sa vle di ke yo te oblije ap tann konplè a. Dezyèm rapò a te sipoze vini pou konplete premye rapò la. Donk rapò la se pa yon desizyon jistis, men okontrè nan rekòmandasyon yo lakou a li swete aksyon piblik mete. M pa kwè ke li pale de sa vrèman non, nan kesyon la. N ap pral pale pito de preferans avèk senatè Youri Latortue, ki byen metrize dosye sa, paske anpil moun ap tann kisa konklizyon rapò a di, e nan konklizyon an, selon sa nou li nan tèks ke radyo a ekri, donk yo di ke Lakou dè Kont li, ban mwen, lakou a rekòmande otorite konpetant yo angaje bon jan refòm pou atake pratik koripsyon an epi chanje pratik òganizasyon k ap favorize defayans nan sistèm nan. Donk, nan pwofondè rapò a, avèk entèvansyon ki ap gen pou fèt yo, petèt moun yo ka konnen plis kisa ki repwoche a de gwoup de moun, de firm. E nou sonje lajistis te gentan mete, te ap rele plizyè nan moun ki genyen non yo site nan dosye sa a, gen de firm ke yo te tande, pakè te tande, e dosye a nan kabinè denstriksyon. Donk, lajistis ki li menm dwe fè travay li san paspouki, pou popilasyon an kapab konnen kisa ki te fèt ak lajan sa a ki te debloke. Mwen menm, m sonje a plizyè repriz nou resevwa de ekonomis la, m sonje m deplase al nan Sena Repiblik lan, al fè yon entèvyou avèk senatè Jocelerme Privert, nan moman li te prezidan komisyon an, ki te di ke jan lajan Petro Caribe an ap depanse a, li pa bon. Nan sans ke se yon lajan ke n prete, ke n ap gen pou remèt. Donk, ti pwojè k ap fèt pasi pala, se pa, se kòmsi lajan, se kòmsi gen de pwojè k ap fèt la, se lajan w annik pran w jete. Wi, se de pwojè, men se pa de pwojè dirab, wè, ki pi devan kapab, wi, kapab fè Leta yon prè, se vre, e se yon lajan fò w ranbouse l, menm si yo pa fè w de grand egzijans nan fason ke w ap ranbouse l lan an tèm denterè, men se yon lajan ke fò w ka, wi, se pa yon lajan menm si se yon lajan yo ta fè w kado, wi, ou pa ta ka pran voye jete. Fòk ou ta chwazi konn kijan pou w kanalize l dan de pwojè dirab e ki ap sèvi tou pwofi pou Repiblik lan. Pou Repiblik lan. Pa egzanp, yon lajan konsa, pa gen yon kanmpous inivèsitè ki konstwi avèk li. Fèt ladan. Se pa nòmal sa. Hein? Pa gen yon kanmpous inivèsitè konstwi avèk tout lajan sa. Bon. E pwojè ki fèt yo, lajan ki depanse pou yo, lajan, menm sa. Lajan ki depanse pou yo trè, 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 trè lwen de kalite pwojè a an li menm. Antouka, n ap di ke nan 2 pati rapò Lakou dè Kont sou jesyon lajan Petro Caribe an, Lakou a rive odite 77 pousan montan ki te vote ak rezolisyon Biwo Monetizasyon ak Pwogram Dèd ak Devlopman, BMPAD, transfere bay enstitisyon sektoryèl yo pou reyalizasyon yon ansanm pwojè devlopman. Toutfwa, konklizyon travay odit Lakou dè Kont pibliye atravè 2 rapò sa yo, Guerrier, 31 janvye ak 31 me 2019 lan, montre aklè te gen anpil iregilarite nan kad planifikasyon ak reyalizasyon pwojè devlopman ki finanse ak lajan Petro Caribe an. Fas ak sitiyasyon sa, Lakou a rekòmande otorite konpetant yo angaje bon jan refòm pou rive atake pratik kòripsyon epi chanje pratik òganizasyon k ap favorize defisyans, defayans, padon, nan sistèm nan. Yon refòm apwofondi ki pral mete aksan sou sa n kapab rele elaborasyon bon jan pwojè devlopman e an menm tan prevwa kòman pwojè sa yo dwe jere e defini tou kòman yon enstitisyon ka rive jwenn kontra pou egzekite jan de pwojè sa yo. Prezidan 2 branch palman an ki resevwa dokiman 612 paj sa a bay bon jan garanti gen swivi ki pral fèt pou pèmèt bon jan limyè sou ansanm enstitisyon ak pèsonalite ki endekse nan kad rapò sa. Repòtaj Winchell Adrien. Jodi a, mwen gen onè pou mwen transmèt a Prezidan Cantave rapò 2 sou odit espesifik ke rezolisyon ki te pran nan Sena an dat de premye fevriye 2018 ki te chaje Konseye dè kont misyon pou l fè yon verifikasyon apwofondi sou jesyon fon Petro Caribe a. Vwa sa se prezidan Kou dè kont ak kontansye administratif la, Pierre Volmar Demesmieux, ki te prezan nan Sena Repiblik la ak Chanm Depite a pou remèt 2 prezidan 2 chanm yo yon dokiman 612 paj kòm dezyèm rapò pou konplete premye rapò sou ankèt yo t ap mennen pou apwofondi dosye Petro Caribe a. Si nan premye dokiman rapò a te endekse anpil moun ki t ap sèvi Leta a, nan dezyèm dokiman an, ni prezidan Kou dè Kont lan ni prezidan Sena a pa t revele anyen sou sa ki anndan dokiman an. Sèlman, prezidan Sena a raple li pral transmèt dokiman sa a bay otorite konpetan yo pou swit legal. Nou pral transmèt rapò sa a ki de dwa pou ke swit nesesè, nèspa, ka fèt. Sur ce, ankò yn fwa, mwen di pèp ayisyen an, nou ap travay pou li, n ap kontinye travay pou li, aske li kapab jwenn jistis ke l toujou mande a, atravè se manifestasyon de rue. Sanble Kou dè Kont gen entansyon al pi lwen nan dosye sa a. Pierre Volmar Demesmieux anonse yon twazyèm rapò sou gouvènans fon Petro Caribe a. Nou di rapò 2 paske nou te bay yon premye rapò, men se premye rapò a e nou gen an septanm, se ki pa nan angajman nou, yon rapò pou nou prezante sou gouvènans fon Petro Caribe a. Winchell Adrien, Caraïbes FM. E konsènan dosye sa, n ap gen pou n pale toutalè ak senatè Youri Latortue, epi genyen Roudy Heriveaux ki pral genyen pou l entèvni. Senatè Patrice Dumont egalman. Wi, konsènan rapò, dezyèm pati rapò Lakou dè Kont sou jesyon fon Petro Caribe a. Lòt pwen nan aktyalite a, prezidan Sena Repiblik lan, Calme Cantave, di l kondane aksyon 4 senatè opozisyon yo poze nan Sena a jou ki te 30 me pase a, lè yo te anpeche dewoulman pou yon twazyèm fwa seyans ratifikasyon deklarasyon politik jeneral premye minis nonmen an, Jean Michel Lapin. Senatè Latibonit lan nan sans sa, anonse òganizasyon yon konferans prezidan yo pou jodi lendi 3 jen an, kote tout senatè yo ta dwe prezan pou diskite sou pwoblèm yo. Prezidan Gran Kò a pi lwen eksprime ensatisfaksyon l parapò ak fason lapolis te tabli sekirite anviwònman palman an pandan jounen 30 me ki sot pase a. Prezidan Sena Repiblik la, Calmura Cantave nan mikwo Rutshelle Adrien. Mwen kapab di tou senpleman ke mwen kwè ke ak ki fèt yè a se yon ak regretab, se yon ak ki kondanab, paske a oken moman lavyolans pa ka jistifye dè rekòmandasyon ou dimwens lavyolans pa ka jistifye dè rekèt ki fèt pa gwoup la. Mwen toujou di ke se nan Sena nou ye, nou pa ayè, li toujou pi enpòtan ke se le verbe ki domine, se la parole ki domine, se le discours ki domine, le dialogue ki domine, olye ke nou rantre dan se tip d'akt. Ankò yon fwa, nou regrete e nou kondane sa ki fèt yè la, e nou panse ke sa ki fèt yè la, li kontrè, n'est-ce pas, à la démocratie. E nou mande tout senatè, kèlkeswa kan ke yo ye a, pou yo resezi yo, pou ke yo ka gen yon konpòteman ki diy de sa yo reprezante a, des sénateurs de la République, des pairs conscrits. Nan non pa m, biwo a dezapwouve ak sa a, e biwo a kwè ke sa pa ta sipoze rekòmanse ankò, n'est-ce pas, au niveau de Sénat. En ce qui a trait à hier, m p ap konsidere se yon echèk. Poukisa? Paske nous autres, au niveau du Sénat, nous avions pris toutes les dispositions de sécurité nécessaires pour faire aboutir la séance, pour organiser la séance, disons mieux, pour organiser la séance. Men malerezman, avan nou ta rive, nou tout okouran sa ki fèt la. Men m ap di nou ke leson ke nou tire, se l'insuffisance de la police parlementaire. De, leson ke nou tire, se ke la police n'a pas été au rendez-vous, la police n'a pas délivré. Li te kesyon, apre asiz nou vin fè avèk lapolis, avèk le DG de la police, pou ke yo balize zòn nan 300 mèt o nivo meridyonal, 300 mèt o nivo septantriyonal, nò sid. E baliz la te sipoze fèt o nivo de lès e o nivo de lwès te sipoze genyen bato gadkòt pou sekirize zòn lanmè la. Men malerezman, anyen pa delivre nan sans sa a. Si byen ke baliz la tèlman pa fèt, nou wè nou te genyen kèlke santèn de manifestan ki te vin devan palman an, e sa te ka deletè, nèspa, pou palman an, si ke pa t genyen, anfèt, kèlke mezi ki pran. Men, kant, pa egzanp, on est au niveau de la police, entèvansyon se prevantiv pou yo ye plis. Se sa k fè ke nou te reyini avèk direktè jeneral polis la e nou te di l de fason klè, men sa ke nou vle. Nou pa t mande direktè polis la pou l eksplike nou sa pou nou fè, men nou te di direktè polis la, voilà ce à quoi nous nous attendons. Nou te bezwen yon baliz total pou ke pa t gen moun ki vin voye ni grenad, ni wòch, ni vin manifeste devan Sena a. Men malerezman, lapolis n'était pas au rendez-vous, je ne sais pas trop pourquoi. E mwen kwè ke jodi a, li enpòtan pou ke, ankò yon fwa, se à travers le dialogue intra-corps pou nou kontinye. Nous avons à organiser une conférence des présidents lundi. C'est la conférence des présidents statutaire ki fèt chak mwa. Deja, nou envite tout kolèg yo nan konferans dè prezidan sa a lendi pou ke ansanm nou ka debat de pwoblèm nou, nou ka eseye konsilye lè kontrè, harmoniser les contraires entre nous pou ke nou kontinye avanse serènman dans le calme de la tranquillité. N ap rete nan palman pou nou retounen sou rapò Lakou dè Kont la kote prezidan 2 branch palman ki resevwa dokiman 612 paj sa bay garanti gen swivi ki pral fèt pou pèmèt gen bon jan limyè sou ansanm enstitisyon ak pèsonalite ki endekse nan rapò sila. Lakou dè Kont ki revele li dekouvri te gen anpil iregilarite. Iregilarite grav nan kad planifikasyon ak reyalizasyon ansanm pwojè devlopman ki finanse ak lajan Petro Caribe a. E fas a sitiyasyon sa a ki prezante, mesye, lakou a rekòmande otorite konpetan yo angaje bon jan refòm pou atake pratik kòripsyon epi chanje pratik ak kilti òganizasyon k ap favorize defayans nan sistèm nan. N ap retounen avèk entèvansyon Guerrier te fè konsènan yon seri de envestisman initil ki fèt nan lajan fon Petro Caribe an. Daprè sa ki ekri nan jounal ofisyèl, nan jounal Le Nouvelliste, Ede Pèp lan se yon vas gaspiyay fon piblik lan. Pwogram Ede Pèp lan se te yon vas gaspiyay fon piblik lan, daprè selon rapò Lakou Siperyè dè Kont e Kontansye Administratif lan sou jesyon fon Petro Caribe a yo remèt bay Sena a vandredi 31 me 2019 lan. Lakou Siperyè dè Kont ak Kontansye Administratif vin anfonse klou an lè l souliye ke li revele dè zendis konkòdan nan sa l kapab kalifye de malvèsasyon finansyè yon pati nan fon ki te sanse alwe avèk benefisyè ki yo menm te antre nan volè transfè dajan e an menm tan avèk pwojè Ti Manman Cheri, sa yo rele TMC, kore etidyan, don durjans, bon de solidarite, kore moun andikape. Tout sa yo se yon gaspiyaj ki òkestre nan non lit kont povrete ak esklizyon sosyal o detriman tout yon popilasyon vilnerab ki sanse gen non yo ekri kòm benefisyè pwogram sa a, daprè sa rapò Lakou dè Kont lan mete deyò, ki kominike dè done Fon Asistans Ekonomik ak Sosyal, FAES, te egzekite divès pwojè nan kèk pwogram ki gen karaktè sosyal. Yo pran kòm egzanp tablo 9 ki anba a endike ke montan total yo enjekte e resevwa dirèkteman de benefisyè Ti Manman Cheri yo ant 2012 ak 2016, li monte avèk yon total 579 milyon 986 mil 600 goud. Chif sa pa koresponn avèk reyalite an, daprè Lakou a. An efè, daprè done ke Lakou a li menm li konpile, Lakou dè kont, sou baz fakti avèk òd virman ke yo jwenn bò kote FAES, montan k peye avèk manman yo, li koresponn plito a yon valè de 211 milyon 791 mil 800 goud. Donk, gon gwo eka, yon gwo eka lè w retire l nan, yon eka, lè w retire l nan kantite m sot di talè a, ki se 579 milyon 986 mil 600 goud la Guerrier, gon yon eka 368 milyon 194 mil 800 goud ki, daprè yo menm, selon sa yo konfime, ki pa gen tras. E donk, se lajan sòti nan FAES an fonksyon de sa yo jwenn kòm sa ki ale vrèman. Donk, gon kòb sa a, se yon kòb ki gaye nan lanati. Nan sa ki gen rapò avèk pwojè Ti Manman Cheri a toujou, Lakou an note ke 17 360 patikilye te enskri, yo pa gen nimewo telefòn, yon bagay bing bang, ou pa gen anyen ke w ka retrase pou w ka konfime. Rapò aktivite ki pwodui bò kote FAES fè konnen ke gen 97 106 benefisyè Ti Manman Cheri ke yo peye nan egzèsis 2012 2013, e donk ki vin a yon total 86 234 benefisyè ke yo peye de 2013 a 2014. Konsidere ke sèlman 81 245 enskri ki idantifye avèk nimewo telefòn yo, alòske gen 15 861 benefisyè fiktif. Yo pa ka retrase ditou, yo pa konn kiyès yo ye, se te 2012, 2013 ke lajan a jwenn yo totalman. E gen 4989 benefisyè fiktif de 2013 a 2014 ke yo peye selon lakou a, men ou pa ka konnen kiyès ki jwenn li, èske gon nimewo ka konfime sa, sa e lakou a k ap pale. Yo pale de transfè lajan mansyèl ki fèt sou nimewo telefòn chak patisipan, kote sòm nan alwe avèk chak manman. Donk, li depann de nonb timoun ke manman an ta genyen. E lè n sòti nan 400 goud pou yon manman ki gen yon timoun, 600 goud pou yon manman ki gen de timoun, 800 goud pou yon manman ki gen twa timoun. Alòske lakou an, rezonableman evalye, li di la, li gen bagay li pa ka konprann, li poze dè ipotèz, li pran yon egzanp ki pale bon de solidarite, bon dijans, e sa e nan tablo 10 lan nan rapò a ke n ap gen pou n defeyte l, li endike pèman ki fèt avèk benefisyè yo selon FAES, alòske chif sa a pa koresponn avèk reyalite a. An efè, Lakou an fè konsta sou yon total de 273 909 benefisyè ki enskri. Sèlman 122 387 ladan yo pa gen nimewo telefòn. Se sa ki yon ti kras mete lakou a nan yon blakawout total. Alòske se sou nimewo telefòn nan pou voye lajan pou moun nan. Nan kondisyon sa a, lakou a di si nou ta swiv byen lojik tablo 10 lan, Se yon total 217 183, donk li fon adisyon, de mete sou kantite ke nou sot di davan yo, benefisyè ki peye, e donk olye de 277 940, donk jan FAES ta vle fè kòl la. Donk sans sa gen 60 757 benefisyè fiktif, benefisyè fiktif, moun ou pa ka retrase, moun gen lajan nan men yo, ou pa ka konnen kijan pou w jwenn yo, kijan pou w jistifye l. E li di ke chak bon de solidarite yo, yo ale de 500 goud. Lakou a estime ke prejidis lan, li rive nan 30 milyon 378 mil 500 goud, dapre rapò a. Gen pwojè kantin mobil lan, ki son konsèp, nou ka rele l resto pèp, ki te la pou te vann pla cho kantin mobil lan a yon pri ke yo sibvansyone ki te 10 goud pla a. E donk, pou, daprè rapò aktivite ki pwodui pa FAES, gon total 653 mil pla cho ki vann, sa ki reprezante yon chif dafè de 6 milyon 530 mil, se sa, goud? Lakou an pa genyen anyen ke l kapab jistifye sou sa. Itilizasyon lajan sa. Itilizasyon lajan sa. Donk, sa vle di chak 50 goud sa yo, yo pa konn kote yo fè. Yo pa konn kote yo fè. Yo pa wè tras yo. Donk, anfen, Se gwo koze, gwo koze. Koze yo anpil. De tout fason, devan sitiyasyon konsa, chèf leta klè. Li klè, li mete sou pozisyon l, kèlkeswa moun ki endekse, ki enplike nan kesyon sa a, nan gaspiyaj lajan leta a, fòk moun nan li menm l al rann kont bay lajistis.